Bon, salut tout moun. E m fè ti videyo sa, se jis pou m ka fè yon ti pale ansanm avèk nou apwopo de jan bagay yo te pase a. E m ap montre nou kèk imaj nan videyo a. E fòk mwen di nou sensèman, e m konprann ke sa k pase a li deranje nou. Malgre anpil moun ap di se bòz. Jan m te di l nan pòs m te fè sou Instagram nan, tout sa m wè k ap pase yon atis nan moman an la, yo toujou di se bòz. Bon, m ka konprann vre malgre anpil bòz fèt se vre. Bon, men tout sa k fèt, yo di se bòz. Menm Lyon lè l te fè aksidan an, yo te di se bòz. Paske m kwè lè sa a, m te gen yon machin nan men m. Epi m te di kiyès ki ka fè m jwenn yon ti gaz, paske nan moman an gaz te difisil pou moun te jwenn. M te di kiyès ki ka fè m jwenn yon ti gaz pou m al nan espas kote Lyon ye a. Gon moun ki te ekri m, li di bann vòlè, nou bezwen kòb pou n al banboche, kounye a n ap pran pòz ke Lyon fè aksidan. Men lè l te di m sa a, bon, m pa t fè l repons, paske moun nan pa zanmi m, e pa moun m konn pale, se jis moun nan ekri sou nimewo m, li di m yon bagay. M ret nan mwen menm. Ok, anplis tou, m ka di ke sa k pase a, mwen bay tèt mwen tò. Nan sans ke m di m bay tèt mwen tò, se paske jan sa fèt la, li pa t sipoze fèt konsa. Erè a se nan mwen menm li ye. E mwen k antò. Malgre jan nèg yo sakaje m nan, yo pa t oblije sakaje m konsa. Men se mwen k antò. Se mwen k antò. M pral eksplike nou ki sa k fè m di se mwen menm ki antò. Kòman sa te ye. Jan m di nou an, m ap montre nou kèk ti imaj nan videyo sa a. Se nan yon tounaj ke m prale. Men nan tounaj mwen prale a, gen 2 medam avèk kameramann nan, epi chofè a ki te nan machin nan. Mwen menm m toujou sou moto m mwen menm. Kounye a la men yo te devan m. Epi pandan m pral rive nan espas kote tounaj la ap fèt la, m wè machin nan kanpe bò wout la. Pandan l kanpe bò wout la epi m desann moto a. Epi m kanpe bò machin nan. Aprè sa medam yo vin parèt. Epi m di medam yo, kote chofè a? Yo di m li deplase l al achte yon bagay pou l manje. Epi lè medam yo vini, m di medam yo, men nou fè tout tan sa a kanpe la, paske yo te gentan yon bèl tan devan m, yo te gentan devan m yon bèl moman sa. Paske yo te sipoze rive nan espas la deja. Menm si yo te kanpe yo t ap achte yon bagay, yo te sipoze gentan rive deja. Kounye a m di yo, poukisa yo pran tout tan sa a nan wout la konsa? Epi lè m mande medam yo kote yo t ale yo menm, yo di m konsa ke se yon bagay yo t al achte pou yo bwè, bagay sa. Epi apre sa, yo di m konsa ke gen 2 polisye ki t ap koze avèk yo nan wout la. E sa k fè yo pran plis tan. Kounye a la, m di e vre, m di ki repons nou bay polisye yo? Yo di a, nou pa reponn yo non, nou di yo y ap, nou di yo n ap tounen. M di e vre, m di ebyen m ap fè nou tounen kote yo. Epi vrèman vre, kameramann nan te la, m di l branche kamera sou mwen, m pral tou prank polisye yo. Se sa k fè m te di e mwen k antò. M chwazi bay tèt mwen tò a. Men, jan nèg yo maspinen m nan tou, yo pa t oblije. E, epi pandan l branche kamera a, m di medam n ap tounen kot polisye yo, bagay sa yo, nou pral kòmanse pale avè yo, epi mwen menm m ap parèt. Kounye a nan mwen menm, m panse parèt m parèt la, bagay sa yo, epi m di medam yo m ap parèt, epi m ap pran yo nan, m ap pran yo m al avè yo pandan yo devan polisye a. Kounye a la, mwen menm m panse se yon bagay trè senp m pral fè bagay sa yo, m panse, pou mwen menm m panse ke lè m pral fè sa nèg yo pral di a, konpa sa w gen la bagay sa yo. Malgre m te sou dout tou, m te panse nèg yo ka, paske e pa tout polisye yo k ap konnen m. Men, nèg yo rekonèt mwen, m pral di nou sa k fè m ap konn nèg yo rekonèt mwen. Epi, pandan medam yo ap pale konsa, pandan nèg yo ap pale avè m konsa, epi mwen m ap pale a medam yo, m di medam yo deplase! Bagay sa yo, m ap moute vwa m, paske e prank m ap fè. Enben, se nan deplase sa, pandan m ap pale anpil, epi nèg yo kòmanse manyen manm mwen. Medam yo kouri. M panse ke n ap wè imaj yo la. Medam yo kouri. Epi mwen menm m rete, m ap fè ti tire kòd a nèg yo. Se rete m rete, m wè bagay la chanje faz. Chanje faz, bagay, se se la, moun, m wè machin bloke lari, pil moun. Aprè sa, nèg yo pran m, yo mete m nan machin nan. Y al avè m. Epi pandan y al ansanm avèk mwen an, nan machin nan, gen youn ki tonbe ri. Epi pandan l ri a bagay sa yo, mwen menm, m gon espwa. Pase li di kwa, nou menm atis sa yo, nou toujou ap kouche madan moun, nou pa respekte madan moun. Li di m sa se premye rezon ki fè l pase men sou mwen. Li di m nou menm atis sa yo, nou pa respekte madanm moun. Nou flanbe madanm tout moun. Li di dezyèmman e paske devan medam yo, yo te vle ban m yon leson. E m di a chèf la, bon, ou wè m te di w se yon prank nan lè n te bagay la, ou wè m te di w se yon prank bagay sa yo. Chèf la di monchè m pa nan bagay prank, ou pa ka vin fè prank sou polisye nan lari a, bagay sa yo. Men yo di zòn nan te gen fouy vrèman vre. Epi gen yon pakèt lòt medya ki t ap di e kidnape yo kidnape. Mezanmi lè n pa konn yon bagay nou pa ka kouri ap di l konsa. Oh, yo kidnape konpa tèl kote. Mezanmi, gen moun k ap di e pou pyès m pa t gen sou mwen, yo bat mwen, yo sesi. Non, lè nou pa konn yon bagay se mande pou n mande oubyen tann. Se konsa pou l ye. Men lè nou chak ap di afè pa nou an, li vin pa gen sans. Ok, bon lè nou tout ki t ap kouri di yo kidnape m nan, ki sans nou wè li genyen? Lè nou tout kouri ap di, oh, yo bat konpa paske li pa t gen pyès. Men non, nou pa t konn kijan bagay la te ye. Kounye a la, e pandan nèg y al avè m, epi lè n rive kote nan komisarya a, kote yo t al avè m nan, epi nèg yo chita, epi m chita tou, paske yo pa t minote m. Yo pa t minote m. Yo annik pran m, yo foure m anndan machin nan. Konprann? Lè m wè yo pa minote m nan, mwen pou mwen menm, m gentan di, bon, nèg yo p ap kenbe m. Y ap lage m. E vrèman vre, lè n rive nan komisarya a, nèg yo annik fon chita ansanm avèk mwen, bagay sa yo. Epi gen kèk lòt polisye ki te la k rekonèt mwen. Polisye yo di, a, konpa, nèg sa toujou ap fè vye prank sa yo wi. O! Idmo di, enben, e pa sou nou pou konpa vin fè bagay sa. Konprann? Nèg yo rekonèt mwen. Men yo di yo te vle ban m yon leson devan medam yo. Anplis yo di, nou menm atis yo, nou toujou cho pou n kouche madanm moun. Antouka, mezanmi, se konsa sa te pase. E m ap di sa ankò, m bay tèt mwen tò. Nou wè m repete l a plizyè repriz, m bay tèt mwen tò. Polisye yo, m pa ka di m ba yo tò non, paske e pa yo ki te vin anmède m. E mwen ki t al anmède yo. Men ti tò m ba yo tou, si n rekonèt mwen mesye, omwen lè m di nou se yon prank lan, menm si n te gentan sakaje m, nou te ka di, oh, konpa yon prank ou vin fè sou nou la, bagay yo konn lari a pa bon, ou konn peyi a pyeje, pou ap vin fè prank sou polisye konsa, li pa fè sans. Yeah, lè sa nèg yo te ka, menm moman nèg yo te ka tou fè m wè yon rezon. Ok, bon, aprè sa ankò, lòt bagay m vle ajoute. Ou wè moun k ap di bòz yo, si s on bòz m fò wi. E, ou wè pandan n di s on bòz la, nou gentan kale je m plis. Si nou vle bòz, m ka ban nou bòz. M ap ban nou bon an. Nou konnen m bon nan sa. Nou konnen gen yon pakèt bòz ki konn fèt deja, e mwen menm ki konn kòmanse yo, malgre e pa bòz pa m. E mwen menm ki konn balanse yo. Sa vle di, si n ap di se bòz, se bòz konsa, nou vin montre ke m ka fè plis ke sa toujou. Bon, si n panse se bòz, m ka ban nou ti bòz la. Men m pa antre nan lojik sa. Ok? M pa antre nan lojik sa. Men, lè n, jan m di nou an, nèg yo pa t mete m nan gadavi menm jan anpil moun ap di a. Ok, men yo se jis yo te rive avè m anndan, bagay sa yo, epi yo, y ap pale avè m, lòt polisye vini, yo pale avè m. Epi apre sa, nèg yo fè m al lakay mwen. Ok, bon, te menm gon lòt polisye nan espas la ki di m konsa ke si m vle pou l al depoze m lakay mwen. M di non, m ka ale. Ok, alò se konsa sa te pase. E pou lòt moun ki t ap toumante, panse se te lòt bagay, non se pa sa. Se yon prank m al eseye fè sou polisye yo, epi sa pase konsa. Anpil moun, kòmantè yo m konprann yo. M konprann yo, paske menm si polisye yo pa t, tankou pa egzanp, lojik sa a yo pa antre ladan l, akoz de prank la m al fè sou yo a, men si nèg yo rekonèt mwen, jan yo fè l la, Nou pa t dwe fè l konsa. Men m pa gen okenn pwoblèm avèk nèg yo, paske jan m di a deja, m bay tèt mwen tò a. E m panse ke gen kèk ti imaj nou te kòmanse wè nan kòmansman videyo a. E nan fen videyo a la a, m pral kite kèk ti imaj pou nou, pase prank lan m p ap lage l. M p ap lage prank lan pou plizyè rezon. E premyèman, bon m ka ban nou youn nan rezon an paske jan tout moun gentan ap domine de bagay sa epi pou mwen m pran yon prank konsa m al lage l ankò, m santi sa ap parèt yon jan chokan. Ok, e m just moutre nou kèk ti imaj tou piti nan videyo sa, men m p ap lage tout bagay. Nan fen videyo a la m ap kite yon ti bagay pou nou tou lejè. Pou n distrè nou. Antouka mezanmi mèsi bokou pou tout moun. Bon mwen manke fè erè sa. Sa t ap yon gwo erè wi. M ap remèsye tout moun ki te enkyè pou mwen. Bon pou mesaj mwen m gen sou telefòn mwen, plis sa m te gen deja, bon m p ap ka li yo. Pou valè moun mwen k rele m, m p ap ka tounen rele moun sa yo bak. Sa vrèman fè m plezi, atis, zanmi, fanmi ki rele m, k ap mande, k ap rele, k ap rele lòt moun oparavan lè yo pa t ka jwenn mande ki kote m ye. E fòk mwen di nou byen tou, se ansanm avèk Tchouli m te ye lè m ta prale nan tounaj la. E li ki ta pral filme pou mwen. Lè m te nan komisarya a, medam ki t avè m yo te vin parèt. Polis yo vin andjabe, andjabe plis. M di, eh! Tchouli, pa al di lòt moun anyen, pa di lòt moun anyen, pou plis moun pa vin la. Paske chak grenn moun ki parèt lòt bò a, nèg yo nève plis. Kounye a m di, kèt, m pa ta vle pou atis yo vin la, bagay sa yo pa lapenn. M di Tchouli, pa di ki kote m ye, epi piga l lage okenn videyo. Paske m pa t konn si nèg yo pral lage m tou. Men, se pandan nou anndan an, epi Tchouli fè m jès avèk yon telefòn ki nan men l, li di m, men videyo a gentan lage, men yon ti bout nan videyo a gentan lage sou entènèt la. M di, kèt, kòman l fè lage? Se yon moun ki te nan espas la, kote m te ye nan lari a, ki gentan filme bagay la, ki lage l. M di, men Tchouli, si yon moun lage l, ou menm, lage yon ti bout videyo tou, pou di moun yo men sa k pase a. Paske jiskaprezan, m potko konn si m ap lage. Si m te gentan konn nèg yo ap fè m ale, m pa t ap kite Tchouli pataje videyo a. Ok, antouka mezanmi, se konsa sa pase. Epi, m anfòm. M anfòm malgre gen ti kote nan kò a ki yon ti jan rèd wi. Ou konprann, tankou ponyèt sa a, avèk pye m. Epi bò dèyè m tou, danje pou Brezil. Antouka mezanmi, m swete nou konprann. E jan m te di l la, m ap redi l e m ap redi l ankò. Se mwen ki antò, jan m te di nou deja. Malgre nèg yo yo menm, yo yon ti jan antò tou a 10 oubyen 15 pousan, men se mwen k al leve yo nan nich yo. Si m te annik pase bò kote yo, menm si bon, m pa t nan tout bagay sa, yo pa t ap janm fè m sa k fèt la. Bon, ti bout videyo sa m panse m eklèsi tout bagay pou nou ke se pa kidnape yo te kidnape m mezanmi. Se pa, e pa pyès m pa t gen sou mwen k fè yo t ap fè m sa, e pa fouy ki te gen, men yo di te gen fouy nan zòn nan tou. Yo di te gen fouy avan sa nan zòn nan. Ok, se yon prank m al eseye fè. Epi Brezil pran gòl la. Antouka, nou ka gade yon ti bout videyo tou piti. E m ap fè nou wè, paske jan m di nou an, m p ap ka lage prank lan. Ok, si m al lage prank lan, pou bagay ki gen nan prank sa a toujou, monchè, bon, menm mwen menm, n ap joure m. M gentan konnen n ap joure m. Paske n ap di m pa t gen rezon pou m al fè yon jan de bagay konsa. Men, m pa t konn si sa ta pral pase konsa. Malgre tou, m te gen yon ti presantiman, m santi sa te ka pase konsa. Men m di, a, lè nèg yo wè se mwen, yo p ap fè l. Yo p ap fè m anyen. Enben, mèsi bokou paske n te pran tan nou pou n gade ti bout videyo a. E m panse nou klè kounye a la. E ann gade yon ti bout tou piti nan ti videyo a. Epi m ap di nou se pa bòz. Si nou vle m fè bòz, m ka fè l. E lè m ap fè l la, nou p ap konn si se bòz. Men m p ap chwazi fè bòz. Ok? M renmen nou anpil. Mèsi a tout moun ki te enkyè pou mwen. Sa vrèman fè m plezi. M renmen nou tout. Menm jan nou renmen m nan. Mèsi bokou. Mesye, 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 son prank li ye. Se yon prank, se yon prank li ye mesye. Se yon prank li ye mesye.